Hello YouTube, sa k ap fèt, sa k regle, sa k tonbe, sa k poze. Nou konn sa l ye deja, zanmi nou Sofia Sokou. Bonjou, bonswa, e depan a kilè w gade videyo sa. Mwen vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e ansyen abone m yo. E ou menm k ap gade la pou premye fwa ki poko abone avèk chanèl mwen an, pa fè neglijans, pa bliye abone avèk chanèl mwen an. Nou ka wè la, nou vin pale de Blandine avèk Mendel and Florence. Mendel fè yon deklarasyon avan yè la, li fè konnen li se Flo Nation rèd 100%, se fanatik Florence 100%, se nan kan Florence l kanpe. E mwen m pral li mesaj yo pou nou, m pral li tout sa li ekri yo, n ap wè kèk ti imaj li fè avèk Florence, kèk ti videyo. E nou menm fanatik, nou menm ki anba k ap pral gade videyo sa, n a di m, èske nou panse Mendel pa t gentan nan kan Florence lan oubyen li te nan kan Blandine? Ok, m ap li kòmantè yo pou nou, aprè n ap ban m opinyon pa nou. Èske se nan, si l te gentan nan kan Florence lan oubyen li pa t nan kan Florence lan? Oubyen èske l te renmen Blandine nan? E si l te renmen Blandine, èske l pa renmen Blandine? Mwen, lè m ap swiv Mendel, Mendel pa t janm nan kan Blondedy, e nan kan Florence li te ye. E kwa m di, mwen m pa etone pou sa li fè, m te gentan konnen. So, ann ale, m ap tann opinyon pa nou, guys. M pral li kòmantè yo pou nou. Men sa Mendel ekri. Mendel di konsa, Tati Mendel se yon Flo Nation, mete rès la pou egri yo ka vin fè o o yo fè elastik anba foto a. Sa di li fè nou konnen li se fanatik Flo Nation 100%, so li pa t janm fanatik Blondine, li pa t janm lòt bò a, se kan sa li chwazi, kan kounye a se kan sa pou li ye. Mwen, depi jan Mendel t ap pale, te gentan pale pa avan, m te gentan wè l pa nan kan, li pa t nan kan Blondine, li nan kan Florence li te ye. Nou prale pou lòt kòmantè yo, guys. Apre Mendel di konsa, boul nan boul gèt manman manman nou soti nan paj mwen an nou poko janm peye yon bil pou mwen epi se usa map viv mwen pa byen ak moun kap manje aa manman manman yo apre sa li di konsa yon pil santi kap manje aa manman yo Ak valè ka Ayiti, sa kap sa ki Chili kap kap soupe aa, sa ki Brezil ka bwè dlo aa, ap di oo pou yo unfriend Mendel, sa nou te itil mwen bann vomisman boul nan manman nou. So nou ka wè Mendel joure pi fò moun Chili. Nou konnen Mendel lèl pale e betiz li di so li joure moun Chili yo, moun Ayiti, moun Brezil, moun ki Chili yo li joure yo, bann pa konn pou ki rezon li joure a koz li fin pran kan Florence lan li tou tonbe di yo betiz. Ann ale. Apre yon moun sa di konsa, zen moun pa konsène m, men anvan Mendel te antre usa se aa li te konn ap manje Ayiti tou wi kounya la lap vin pran pòz li se yon afè ou pa menm legal devan Bondye epi mwen epi wap kale kòw vouzan Mendel. Sa son moun ki voye di Mendel sa e nou pral wè plizyè tout toujou. So Mendel pa jwe avèl pa griyen danl di betiz. Apre Mendel di sa, nou poko fache vre non nou poko fache vre nou pa kouri achte yon kay bay kalan 1 a ki se Ralph 12 ki gra a si tèlman lap manje aa nan Brooklyn nan New York nan boul manmann ak tout fatra santi ki nan manmann. So li vle konnen Ralph ap manje fatra nan Brooklyn. So se avèk Ralph lap pale. Tout sa wap di se avèk Ralph, tout ti rat li mete yo se avèk Ralph lap pale. Se Ralph lap joure, but li pa sipoze joure moun Chili paske moun Chili pa gen anyen ansanm avèk Mendel. Apre gon moun ki di konsa, mwen pa fanatik lòt limena a se vre men Mendel wap wal twò fon. Pa bliye se masisi wap fè ki fè w rive kote w ye a. Sa vle di se menm jan si anpil nan nou di kap manje aa yo vle fè voksal yo tap menm kote avèk ou. Posede plis byen epi kèlke zan apre yo mouri nan kansè. Sa vle di Mendel poze w ou pap rive la ak fòs kouraj ou monkonpè oswa makomè mwen pap konn sa w ye. Ya moun sa rele li pa konn si Mendel se monkonpè oubyen makomè. Bagay sa grav. Epi tou like so mwen menm se moun ki fè moun Facebook fè lajan se moun Chili, moun Brezil, Sendomeng, yo fè ni Blandine, ni Florence, ni Mendel fè lajan nan tout pwodui y ap vann yo fè lajan. Moun ki nan Etazini pa vrèman sipòte medam sa yo, se moun Chili, moun Brezil, Sendomeng, se moun sa ki plis sipòte medam sa yo, ni Mendel tou. Nou. nou ka wè ti videyo l lage a fè konnen Florence se zanmi li a, li bay prèv, wi Florence se zanmi li ye, wi se nan kan Florence li ye. But pwoblèm pa m, pou ki rezon ou joure moun Chili, moun Brezil, manjèt, epi tou konnen se pi fò moun ki sipòte Florence a Blandine se moun Chili a Brezil, e moun ki sipòte Mendel tou se moun Chili a Brezil, Sendomeng e moun sa yo. Rezon, m pa konnen, n a ban m opinyon pa nou pou ki rezon yo joure l. Mandel joure moun Chili. So nou prale pou nou rive pou lòt kòmantè. So, ann ale guys. Apre, gon moun ki di konsa, moun Brezil, Chili yo konn vin mande w, okontrè se lajan y ap mete nan pòch ou pou yo okipe gason, boul nan manman w, boul nan manman w, m pa konn kòman pou di l, ou pa wè tout masisi mizè, mezi lajan se mezi ougan. So, sa di fè konnen moun Chili pa konn vin mande Mendel. So nou ka li, nou wè tout sa moun yo ekri a, guys, nou ka li. Apre, gon moun ki di w sa, menm lè ou ta fache jan w ta fache, fòk ou gen rezèv avèk bouch ou. Mwen pa fanatik ni Florence ni Blandine, se de moun k ap fè kòb yo, k ap fè kòb yo. Chak moun gen chwa, Facebook se grenn lakou, se nòmal pou jwenn moun ki pa dakò avèk ou, avèk chwa pa w la. Men twòp betiz w ap joure Ayisyèn ki nan tout kwen, men se avèk yo ankò w ap fè biznis. Se sèl Ayisyen, Ayisyèn, malgre yo pa renmen Florence sou Facebook k ap peye tikè al nan pwogram li. Alò tout betiz sa yo pa t itil anyen. Sispann parèt lèd. So nou ka wè moun Chili yo vrèman fache, moun Ayiti vrèman fache paske Mendel joure yo, Mendel betize yo, Mendel lave yo byen lave. So Mendel pa t sipoze rive jiske la pou l ap joure moun Chili yo, paske moun Chili yo pa fè li anyen. Moun Chili yo se just chak moun gen yon kan yo kanpe. But kou Mendel pran kan Florence lan, li lave tout moun Chili, moun Brezil. Li di moun Chili, moun Brezil, moun Ayiti, moun Sendomeng, li lave tout, li pa retire, li pa mete, li mete tout moun ladan yo. So mwen fè Mendel konnen si l ap joure moun Chili, konnen l p ap fè komès vre, paske se moun sa ki fè misye fè lajan sou Facebook la. Se yo menm ki fè nou fè lajan sou Facebook la. So, guys, m fin ak ti videyo sa, pa bliye pataje li, like, epi tou kite yon kòmantè, di m kisa nou panse, ki opinyon moun Chili yo. Moun Chili yo, si nou la, fè m wè nou la. Ki opinyon nou, èske nou aksepte avèk sa Mendel di an, oubyen èske nou pa aksepte avèk sa li di an? So, mwen, pou mwen, li pa t sipoze. Bagay sa rive twò lwen, Mendel pran kan, kan l pran, bon, se betiz l ap di moun yo sèlman kounye a la, guys. Pa bliye abòne chanèl la, pa bliye like, pa bliye peze ti bèl notifikasyon, epi tou kite yon kòmantè a chak fwa m lage yon videyo pou nou ka resevwa, guys. Bizou, mwen renmen nou anpil. Mwah.